Bonswa tout moun, byenvini nan lòt seri de Parlons de Business. Mwen se Ferradi Joseph. Parlons de Business se yon seri ke mwen fè ki pou ede jèn ki ta renmen antre nan mond antrepreneryal la, ki bezwen konnen kòman pou yo jere kòb yo, e sitou pou jèn ki ta renmen amelyore biznis yo avèk anpil estrateji. Si w ta renmen jwenn plis videyo sou Parlons de Business, follow paj mwen an, like videyo m, ansyen videyo m yo, gade yo, epi kòmante konesans ou. Jodi a nou pral pale sou 10 règ ki genyen sou lajan. Premye règ mwen te ka ba nou sou lajan, se pa janm gade endistri k ap fè siksè. O wi, endistri ap fè siksè, yo bon, eksetera, ou ta renmen fè menm jan avè yo, men toujou gade, toujou gen yon endistri ki prèske nan nivo pou li bese, pou li kraze. Donk toujou gade endistri k ap kraze yo, li te ka yon opòtinite pou ou, pou te ka ogmante richès ou. Dezyèm règ ki genyen se sispann fè wè ak lajan pòch ou. Fè ekonomi pou fè tèt ou plezi. Lè ou wè nan yon aktivite oubyen klèb eksetera, ou wè moun yo ap depanse kòb, yo achte boutèy, yo met sou tab yo, ou wè gen plen boutèy, ou wè yo gen anpil zanmi eksetera. Genyen ki pa depanse lajan pòch yo. Ki pa depanse lajan yo fèk touche oubyen kèlkeswa bagay la, genyen ki depanse ekonomi yo. Twazyèm règ lan se pa janm rayi lajan. Si ou rayi lajan, li pap janm vin sou ou. W ap toujou di, oh moun rich sesi, moun rich sela. Oh wi, lajan ap di w ok, se vre. Paske yo gen kòb, yo konnen kòman pou yo jere kòb yo. Fò w renmen lajan. M pap di renmen l nan move sans, fè nenpòt bagay pou lajan, men fò w renmen l. Lè ou met yon bagay nan inivè lan, ou atire l sou ou, w ap jwenn li. Pa egzanp, m ap pran yon egzanp byen senp, yon egzanp ayisyen. Si w renmen lwil pa Matisti, ou wè li geri w, eksetera, se paske w kwè ladan l. Si w kwè nan yon bagay, l ap toujou fè efè sou ou. Katriyèm bagay la, se jere pè w nan moman de kriz. Nan moman de kriz, se lè sa w ap wè ke gen anpil antrepriz ki fè kòb. Pa egzanp, market yo, yo fè kòb nan moman de kriz paske se lè sa moun ap achte bagay pou yo mete lakay yo, pou yo manje, eksetera. Donk, toujou gade kisa moun yo toujou bezwen lè gen moman de kriz. Yo bezwen distraksyon. Senkyèm bagay la, se ogmante valè w sou mache a. Sa pa yon pwoblèm si ekonomi ap kraze, paske moun yo toujou bezwen yon grenn bagay. Yo toujou bezwen yon grenn bagay ki ap ba w opòtinite pou w ogmante valè w sou mache a. Donk, reflechi byen sou kisa w te ka pote sou mache a ki te ka nouvo pou moun yo ke y ap toujou bezwen, menm si ekonomi an kraze. Sizyèm bagay la se toujou obsede pa a sa ki ba w plis lajan. Si w gen yon talan, pa egzanp, nan fè braslè, nan fè kolye, eksetera, e ou wè se li ki fè w fè plis kòb, toujou fokis sou li ke lòt bagay. M konnen nou toujou bezwen fè yon pil bagay jis paske nou bezwen kòb rapid, men lajan pa fèt konsa. Toujou obsede pa sa ou fè pi byen ki atire plis moun, ki fè w fè plis kòb. Setyèm règ lan se toujou gen yon plan. Konnen se biznis ou genyen, fò w toujou gen plan. Fò w toujou prepare w a sa ki gen pou rive, kriz ki pou genyen, eksetera. Donk, setyèm règ lan se toujou gen yon plan. Prepare w nan chak bagay. Uityèm règ lan se konnen nan kisa pou envesti. Pi gwo envestisè la ki rele Warren Buffett toujou di pa janm envesti nan yon bagay ke w pa konprann. Donk, si w ap envesti nan yon pwojè, konprann pwojè a anvan ou envesti w ladan l. Ou ka di ke, a, m ap envesti nan pwojè sa, m ap gen anpil kòb, eksetera. Men si ou pa konprann pwojè a, ou pa konn kòman l ap evolye, ou pa konnen kòman l ap ye nan 10 an, nan 5 an, pa envesti w ladan l. Nevyèm règ lan se zanmi avèk moun ki konn fè lajan. Si w zanmi avèk moun ki konn fè lajan, w ap ka konn fè lajan. Dizyèm e dènye règ pou seri Parlons de Business 10 règ sou lajan sa, ki anjandre tout sa yo, se pasyans. Ou p ap ka bon nan lajan nan yon sèl jou. Ou p ap ka fè zanmi, fè nouvo kontak yon sèl jou. Se de tanzantan w ap aprann, de tanzantan w ap vin pi bon nan sa w ap fè. Fòk ou trè pasyan. Biznis se pasyans li ye. Se yon bèl bagay li ye, men li gen, li bezwen anpil pasyans. Mwen espere ou te renmen ti videyo ke mwen fè pou 10 règ sou lajan sa nan palan de biznis. Pa bliye like, kòmante konesans ou sou videyo 10 règ sou lajan sa. E sitou, follow paj mwen an si ou ta renmen jwenn plis videyo sou palan de biznis. Donk, merci tout le monde et à la prochaine.